Bonjour, bonsoir, la paix et grâce Bondye avec vous tous, mes frères et sœurs amis dans le Seigneur. M kwè anpil nan nou konn vwa sa deja. Jodi an se yon pi gran plezi pou mwen nan vi m, kote m kapab pran yon inisyativ anba pouvwa Labib, anba pouvwa Kris la, anba pouvwa Sentespri, pou m kapab kreye chanèl sa a ki rele Jéhovah Shammah qui est Dieu. Se youn nan chanèl ki kreye nan yon objèktif byen detèmine. Ki objèktif li ye? Se yon mwayen pou nou kapab pataje la parole de Dieu. Paske Jezi Kris di disip yo, Ale pa tou lemond preche la bòn nouvèl. Li di moun ki kwè, ki batize, se yo ki ka sove. Li pa di y ap sove non, se yo ki ka sove. Epi answit li di si n rive nan yon lavil, n a di lapè Bondye avèk mezon an. Si moun ki nan mezon an resevwa nou, lapè an va rete. Men si yo pa resevwa nou, n a souke rad nou. Nan dènye jou a, moun lavil sa a p ap ka di yo pa t tande pawòl la. Men antanke mwen menm misyonè Kris lan, antanke mesaje Kris lan, antanke pòtpawòl Kris lan, mwen bay tèt mwen devouman sa, Paske mwen pa ka ale Ozetazini, mwen pa ka ale Giyàn, mwen pa ka ale an Frans, mwen pa ka ale a Pari, mwen pa ka ale an Venezyela, mwen pa ka ale a Wòm, mwen pa ka ale an Itali, anpil kote, an mwen menm m di m pa ka ale, men si volonte Bondye vle, nan yon klenneng li kapab mennen m kote sa yo. Ebyen, pa mwayen teknoloji, nou deside pataje levanjil lan konsa pli fasil. Ebyen sou chanèl sa, kote ou pral jwenn yon videyo sou chanèl la 3 fwa pa jou wap jwenn yon videyo. Se lendi, mèkredi, vandredi. E ou pral jwenn anpil konsèy de baz pou mesye e dam marye yo, e jèn fi kou jèn gason ki gentan nan levanjil oubyen ou menm tou k poko fè lapè avèk Kris. Se yon chanèl ki pral rich an matyè de levanjil. E santral vèsè nou pral gen kòm mo kle anndan chanèl sa a, se nan Jan chapitre 3 le vèsè 16. Anpil moun plis konn vèsè sa an fransè, di car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin quoi tant ne périsse point, mais qu'il a la vie éternelle. Li di Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li an pou vin sove mond lan. Se vèsè sa k pral vèsè kle sou chanèl sa. E nou deja konnen Bondye pral mete sou lèv ou ki pral resevwa videyo an, ki pral pataje l avèk yon lòt frè, yon lòt sè, yon lòt zanmi, pou l kapab anrichi konesans li. Pi devan, gen lòt bagay nou kapab elaji plis sou chanèl lan e kreye yon etalaj kote nou kapab pran kèlke moun vin debat, vin pale oubyen di plis temwanye sa Bondye fè pou yo. Se nan objektif sa Dye met sou kè nou pou n kapab kreye chanèl YouTube sa yon fason pou n kapab pataje levanjil la avèk lòt yo. E pa bliye w ap jwenn nou sou Instagram, sou Instagram ki se Jehovah Jizreyèl 853, e w ap jwenn nou sou TikTok, w ap jwenn nou sou Facebook e sou YouTube ositou ke ou pral jwenn videyo sa. E se yon videyo e se yon chanèl ke nou gentan mande w kapab ede chanèl lan pou nou kapab fè travay lan e pou l rive pi lwen. Se zanmi w, frè w, le sèvitè. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke l fè w gras, ke l kouvri fanmi w. Nou espere ke videyo sa te ta yon moman de benediksyon pou ou, yon moman de gras e yon moman de kè kontan, de jwa. Ke Bondye mete tout sa l pa t ba ou an 2021 an, ke an 2022 an li ranpli gras li nan ou menm. Tchenbe rèd pa moli. Tchaw! N ap wè nan yon lòt videyo.